Bonjou, bonjou, bonjou Ayiti, bonjou lemond antye, bonjou Ozetazini, bonjou tout ti jèn ayisyen yo, kòman nou ye, sa k ap fèt? Non zanmi k ap pale avè w la se Tantann. Sa k ap fèt, kòman nou ye, tout staff youtubè yo, kòman nou ye? Jodi a la m pral pote yon videyo pou nou ki sitèlman enteresan. Se konn kijan pou nou verifye lè chanèl nou. Sa k pouse mwen fè videyo sa, paske m gen anpil ti jèn ki fenk ap kreye chanèl, sitou pou ti jèn ayisyen yo, ki pa konn sa yo rele 4000 è de vizyonaj pou yo monetize chanèl yo. Gen anpil lè m ap pale avè yo, sitou lè m ap ekri nan gwoup WhatsApp yo, gen k konn ap mande m enfòmasyon. Enben, m ap pèdi tan m pou m fè videyo sa a pou nou, pou m moutre nou kijan pou n al verifye lè e fè nou konnen anpil bagay nou pa t konnen. Tankou mwen menm, gen etap mwen te pase, gen anpil bagay si m te konnen yo, m pa t ap gentan pase etap sa yo. Gen anpil bagay mwen pran ladan yo, si m te konnen yo, m pa t ap gentan pran ladan yo. Ok. Gen kèk bagay ki rive chanèl mwen, kote ke m pa t konnen kijan pou m te jere sa. Pandan n ap fenk parèt, m ap mande nou pou n gade videyo sa kòmansman jiska lafen, pou n pa pran nan menm etap sa. Gen anpil bagay ki rive chanèl Tantann nan pou l pa rive nou. Ok, menm ke m rezoud sa k rive yo, men mwen pa ta renmen sa rive nou, se paske m ap ba w sèvis la pou sa pa rive w. Ok, nou pral swiv ansanm avèk mwen nan videyo sa, ou pral gade kijan pou verifye lè. Ey zanmi, zanmi, sa k ap fèt? Zanmi ki konn ap mande m enfòmasyon kijan pou yo verifye lè. Ok, pou verifye lè chanèl ou, pa bliye ke ou prale sou Chrome. Ou wè m moute sou Chrome nan la. M annik antre nan ba de rechèch la. Ou pral ekri pou nou. Ou pral ekri pou nou YouTube. Ok. Ou ka ekri YouTube Studio Channel, pa gen pwoblèm. Oubyen ou ka ekri YouTube Studio. Lè w rive la, w ap klike sou YouTube Studio Channel, ok? Ou klike la, l ap telechaje. Ok, lè w rive la, ok, la se kont ou an, kont ou pral verifye, ki gen chanèl ou pral verifye l. Si kont ou an pa t sou li, se pa, si w gen plizyè kont sou telefòn sa, e pa kont chanèl ou a ki te sou li, w ap klike sou pwofil lan. Mwen di w sa, moun k ap gen plizyè kont sou telefòn yo. W ap annik klike sou pwofil lan. Zanmi m, ou menm ki ta renmen fin wè tout videyo sa, si w potko abòne, abòne. E pataje videyo a. Mwen. Epi ret tann videyo a, videyo a lan wout. Konprann, mwen poko lage videyo a. M ta renmen bay ti jèn mwen yo sèvis. Se poutèt sa.